fanmi, sa k ap fèt? Kòman nou ye mezanmi? Bon, nou kapab remake la mezanmi, nou t ap frape maryaj la la, men malerezman nou pa fè maryaj la, koz nèg yo chanje. E olye yo ba nou 87 la, nèg yo ba nou 73 37. Nèg yo moute. Vwala. Ebyen zanmi m, nou p ap kanpe la, e piske nou konnen kijan bagay la ye. Bon, m kapab di la, apre kèlke jou la, mezanmi, se jodi a la, nou resi, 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 e on ti jan, m poko alèz mwen menm. Pita la, aswè a la ankò, lè m ta wè delo moute, a bon, lè sa a, m ap, tout bagay ap anfòm. Èske n konprann? Ebyen, la fanmi, nou pral gade kisa bagay la ye pou aswè a la. Jistavan, mezanmi, an nou mete like. Deja, moun ki jwe djòdja yo maten an, yo frape nan 61 an. Men malerezman, gon erè m fè la. 61 an, li fè m pa jwe avèk li anndan gwoup la. Pou ki rezon? M te vin pè l. E se yon erè m fè tou wi. Depi kalkil sa ban mwen 3 grenn boul zanmi m gade se kraze bank. Kraze bank mezanmi. E sa k fè aswè a la l ban m 3 grenn boul la ankò. Gen 2 grenn boul li ban m la mwen menm m pa renmen fanm tèt yo. Men nou pral gade pou nou wè kisa nou kapab fè pou nou kapab frape nèg yo. Antretan, ann manyen dokiman nou paske dokiman sa la a bon. Aprezan la a m wè li bay yon ti limyè wi, li bay yon ti limyè. Enben, n ap swiv. Ann ale mezanmi. La a nou wè nèg yo ba nou 522, 22 ki li menm pozisyone l nan la. Genyen 84, genyen 18, genyen 78, nou genyen la 38, nou genyen 24, nou genyen 99 e nou genyen 86. Vwala. E nou genyen dezyèm grenn e lo nou la ki se 76 ke li menm li pa la. E nou gen 30 ki tonbe, 30 ki la ki genyen 2 0 ki genyen e 23 96 ladan l. E nou genyen 75 e 98 61 ki tonbe ladan l, ki gen 17 ladan l. 17 la se yon bèl boul li ye tou. Bon, nou prale la la fanmi, nou pral gade kisa k gen pou aswè la ankò. Nou genyen e vwala n ap pati. E nou genyen 61 ke n te pale de li, e 61 fè lòbèy, li fè koze, ke n te gen chans ba li tou. Bon, se a felisite. E apre 61, mezanmi, e nou genyen yon lòt grenn boul la ki se 37 ki tonbe. 37 la, bon, m te fin pran 37 maten an, se 17 ki fè m kite 37. Sa vle di maten an la, nou t ap pase yon bèl jounen, e t ap gen bagay, t ap gen koze, t ap gen lòbèy. Men malerezman 37, ou vole nan men m w ale, pa gen pwoblèm, e m panse aswè a la, e gen posiblite pou nou ta tou frape, e tèt nèg yo ansanm, blogodo, pou n fè koze, pou n fè bagay. E apre 37, se 44, nou jwenn 44 nan pozisyon sa a la. E 44 ki gen 92 bò kote l, bon, 92 se youn nan boul ke m te vrèman renmen pou maten an, bon, se 92 ki al lage m atè, e kote ke m pa fè sa m te vle fè a. Men mesye, aswè a nou mèt fè m konfyans, m jwenn yon ti limyè, m jwenn yon ti kote pou n fè yon ti pase, n ap pase, e fò n fè koze, e fòk nou fè bagay. E mezanmi, se tout la kalkil la kanpe la zanmi m, n ap sèlman al antre la pou n al pote e boul cho yo la. Mezanmi, moun k ap gade videyo a zanmi m, moun k ap gade videyo a, ou menm ki fèk ap moute pou la premyè fwa zanmi m, sa ou kisa w gen pou devwa pou fè? Se sèlman abòne, epi zanmi m like videyo a zanmi m. Epi depi w like videyo a, bon ou mèt pa pataje l, depi w like li zanmi m, YouTube ap fè rès la pou mwen. Ok, paske lè w like videyo a zanmi m, YouTube ap ede m rejwenn lòt kominote a, pou kominote a travay pou l grandi plis toujou, ok. La mezanmi, lè w mete like, ou sa w gen devwa pou mete like a, lè w like videyo a zanmi m, gen koze, gen bagay, n ap fè koze, n ap fè bagay. Zanmi m, nou pral pati pou sware a la, pa bliye, e mezanmi m di nou sa ankò, mete like. Ou menm ki Etazini zanmi m, referans la pa lòt. Ou menm ki Etazini, jan m ap di nou an, ou menm ki Etazini, ou pa gen lòt referans zanmi m, se rele nan nimewo sa w ap gade a la zanmi m ki afiche nan ekran la zanmi m, rele ladan l, ebyen ou menm ki ta vle jwe bòlèt ou anliy zanmi m, e kote ke ou chita lakay ou, depi ou kapab itilize sèvis Zelle la zanmi m, ou gen Zelle sou telefòn ou, ebyen w ap kapab jwe fasil, epi w ap touche rapid zanmi m, se konsa l ye. E pa bliye lè w ekipe deja zanmi m, toujou di se Kapiloto, se PDG Kapiloto zanmi m ki ban m referans sa, ou gon tretman w ap jwenn zanmi m, gade, se gade pou gade pou wè zanmi m. Antouka, ann avanse e pou sware a. Premye grenn boul n ap pran la zanmi m pou sware a la, e tou demare, e nou genyen 04 40. Nou genyen 04 40 kòm premye grenn boul n ap pran la pou sware a la zanmi m. E aprè 04 40 zanmi m, e 76 sa la k ap plede tonbe a la. E 76, ou ta sipoze ban m yon grenn boul tankou. Mwen fanatik mwen yo. 76 tonbe yè swa, tonbe, li ta sipoze fè yon kout 34. Ok, 34 zanmi m. Sa se dezyèm pwobabilite nou pou sware a la, la fanmi. Ann avanse. Ebyen, etandone ke nou wè nèg yo ba nou 61, e bon, 61, 22, nèg yo ba nou 37, 44, 30. Sa vle di, grenn boul m bezwen an m pa wè l la. Men, etandone ke m gen yon boul tankou 05 50 la, aswè a la zanmi m, mwen di nou sa ankò, fò m fè koze, fò m genyen aswè a. Ok? 05 50 se dezyèm pwobabilite nou pou sware a. N ap kontinye, men èske la, nèg yo pa pral jwe tankou yon boul tankou 84, oubyen nèg yo pral jwe avèk yon boul tankou 27 72. 27 72 se yon boul tou ki frape tou. 12 21, èske se, mesye, tèt chaje, mesye. M pè retounen l anpil. Ann ale, nou rete 2 grenn boul la, mesye dam, pou nou tèmine avèk videyo sware a. 2 grenn boul nou rete yo, se ki 2 grenn boul yo ye? Zanmi m, pandan w ap gade videyo a la, m panse li enpòtan pou ta mete yon like sou videyo a. Si w pa ta mete yon like zanmi m, sa se yon jès engra w ap ban m la. Ou konprann? Pa bay jès sa. Pa bliye mwen menm ki Etazini, m di nou sa, referans lan se sa, se lè w ekri oubyen w rele nan nimewo sa w ap gade a la, +1 786 262 21 79, ou kapab rele PDG a zanmi m, w ap kapab jwe fasil. Depi w gen Zelle zanmi m, trè fasil, w ap kapab fè sa. Epi bay Capiloto kredi a a chak fwa ke ou ekri avèk PDG a zanman m. Ebyen zanmi m, dènye grenn boul, avan dènye grenn boul nou pral bay la zanmi m, nou jwe avèk 04 deja, nou genyen yon boul tankou 75, se youn nan boul fò n veye anpil tou wi. 75 se youn nan boul fòk nou veye l anpil. 75 se youn nan boul fòk nou veye 75 anpil, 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 anpil. E pou nou tèmine zanmi m pou sware a la, nou genyen yon boul tankou 0, 0 non la, èske se 0 li ye? 87 zanman m. Ebyen se la nou tèmine zanmi m pou boul cho sware a. Nou wè nou rate maryaj la. Nou ba ou l 16 pa 87. Yo ba ou l 61 pa 37. Sa vle di grenn chif sa wi yo annik mete imaj 3 a wi. Yo mete ladan l epi nou pèdi maryaj la. Men pa enkyete w, aswè a la nou pral gade pou nou èske nou pa ka fè maryaj la. Ebyen n ap fè l menm bagay la la wi, n ap di se 05 50. Veye maryaj yo byen aswè a la paske fò m fè maryaj. 05 50 la zanmi m n ap marye l pa yon boul tankou 87 zanmi m. Sa se premye grenn maryaj pou sware a. Dezyèm maryaj n ap pran la, nou genyen yon boul tankou 04. N ap marye 04, 04 se youn nan boul nou kapab marye pa 05 tou. Se yon maryaj ki renmen soti konsa wi. E vwala. Epi pou nou tèmine zanmi m, nou genyen 75. Ann tou kole 75 pa 05 50. Twazyèm grenn maryaj nou pou sware a. Lafanmi, men sa nou pral fè la. Pou boul pè aswè a. Boul pè aswè a zanmi m, nou gen an premye pozisyon se 55, V55 pou mwen, plis nan Florida. 55 nan Florida. Aprè 55 ki nan Florida, nou pral fè menm bagay la maten an la. Nou pral gade ki boul pè nou jwenn nan dokiman an la. Paske dokiman an la li vrèman frajil. Ebyen, boul pè nou jwenn nan dokiman an la, ebyen, nou wè 44 ki tonbe a, 44 ap pote dirèkteman avèk yon boul tankou 99. 99 ankò, nou genyen ayayay, ki boul ki pa 22 ki nan menm pozisyon avèk 99. Sa vle di 99 se youn nan boul nou genyen pou sware a. Men ou menm tou, ki ta ka vle ogmante chans ou, 66 pa yon move boul non zanmanm. 66 pa move boul. Men m jis pa ekri l pou n evite bay twòp boul. Men nou jis kenbe 99 avèk 55 zanmi m. Se la nou kanpe pou sware a. Pa bliye ou menm k ap fè tèt loto a la, tèt loto a gen chans pou l tonbe an 0 menm jan ke m te bay li maten an zanmi m, n ap toujou kenbe 0. N ap sèlman ajoute 0 devan tout 004, 034, 005, 075, 087, 055, 099. Zanmi m, se la m mete yon fen nan videyo a. Babay tout moun. Deja la, e bon aprèmidi, e bon sware tou. N ap tounen talè konsa nan rezilta Georgia. On love tout moun, a toutalè fanatik mwen yo.